Kòman w ye? Mwen la, mwen la toujou. Mwen la pete. E kay ou m ta prale la, wi. E vre? E poutan lakay ou m ta prale, wi. Ah, egzakteman, bon, se m jis ta prale lakay ou pou m te esplike w. Esplike w de moun yo ki gen pou vini an. E bon, de tout fason moun yo rive. Men se senpman rive yo poko rive lakay ou. Frè m nan rive? Wi, wi, rive. Pastè a rive an byen gras a Dye. Malgre tout pwoblèm, men kanmenm ou wè yo fè plizyè jou nan wout, men yo rive. Anben ok, kòm se lakay la w ta prale, ann ale non ba. Konnen lakay la nou ta prale. Enben n ap tou ale. N ap tou ale. Enben ok. Kòman nou ye menm? Ou konnen m te gen ti pwoblèm. Kounye a m santi kè m fè ti Mesye a gen tèk a pa bannann. Se la ki gen bannann mesye. Yo long kou a don. Men ap nèg, nèg sa pa m pa fout chache moun. Nèg yo pa fout wè kote yo ye la. Ban mwen bannann nan gen dwa timoun, pa veye nou. Li gen dwa, kisa ki dwa timoun nan? Nou pa ka abitye ak manje lakay nou. Nou twò viv. Mesye, mesye, fò ti kanpe la, fò ti kanpe la, mesye, fò ti kanpe la. Fò ti kanpe la, mesye, gade, gade. Sa ye la, la gen chèf tou, pase a. Vini, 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 vini. Bon karetèl sa ye? Merde, y ap di gen karetèl Ayiti ki pa bon. Gen tè, an, anba bannann menm yo pa bannann gen karetèl. Karetèl jaden sa ye la. Sa karetèl jaden, machin pase la? Mwen sa sa karetèl jaden. Machin moute. E dlo sa yo pou ki? Sa yo pou dlo pou ba pye bannann yo pou yo. Merde! Sendomeng lan pa jwe. Èske Jovenel Moïse ka fè yon bagay konsa? Li fè l wi, bannann la konsa li fè l tou wi. Ou pa janm pa pran pou Jovenel Moïse. Kòman m pa pran pou li e pa prezidan m ye, kòmsi. Wa se lè li pale de Jovenel fout yon bèl do men. Nan moute dwa. Anben mwen depi se pou Jovenel nou mèt touye m wi. Wouli wouli Jovenel kay fò. Jovenel Jovenel take manman. Ou pa fouti di ou pa pita Jean Moïse ou pa pita fè. Wi Jean Moïse 100 pou 100 Jean Moïse 100 pou 100. Nèg Milo wi. M sonje w la Jean Moïse. Prezidan nan nò a. Prezidan nan nò. Banm Jean Moïse nan. Banm vòlò. Ou pa wè se sèl nan li ki gen kidnapè konsa? Nèg opozisyon ye depi nan fòm cheval ou pa gentan wè sa. Oh toutan. Pouki nou pa priye Bondye pou nou rive pou nou dòmi. Mache. Pou n ap bwè dlo glase nan pawòl pito. Ayiti i gen dlo glase, i gen dlo glase nan pawòl. Nan pawòl se pa gen bagay kouran 24 sou 24. Lakay a gen kouran 24 sou 24 wi. Wi. Bon, ya pa de Jovenel Moïse, se de mwen pou nou pale mesye. De ou sa ye, ou k ap travay pou peyi a. E pa mwen k ap mennen nou. Kon nan wout la ke nan, e pa lajan w ap fè tou. Mesye, an nou pa, an nou pa, n ap touye mesye a. Mwen mèse, n ap banm, mwen mèse. Menm mwen m bouke tou. Nou nan mòn nan, n ap moute wè son mòn n ap moute. M kite, m kite anba platon mesye. E pou ki se mòn sa fè nou moute? Tande, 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 tande. Fon ti vire je nou gade anba, fon ti vire nou gade anba. Kisa moun ap gade anba? Tande, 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 gade. Ou wè tout lari sa yo? Èske se ou k ap mennen m? Ou k ap mennen m? Koute! Si w te konnen èske se pa ou ki ta prale? Leve, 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 leve. Gade, men tout kay sa yo n ap gade la, tout se chan. M ap pale wi, nèg, fè silans mesye. Sa nèg sa yo gen? Nou te ka vini epi nou pa te mennen tèt a nou. Nou tout ap gade anba la, tout anba la se chèf. Lè nou wè, Lapolis, lè nou wè, lè nou wè yon dyaspora sot Sendomeng, nou wè l vini byen fre, nou di n anvi vini, n anvi vini. Anpil chèf. Anpil chèf. Sa vle di chèf sa yo ki la si yo pran se chèf ki nan yo. E bannann sa nou pa ka pran 2 grenn? Bon, sa vle di si nèg pran grenn bannann sa yo li pap bon. Mesye fè kè a nou poze. Sa vle di demen si Dye vle, n ap pral pran wout mesye, m ap pral ba nou machin, n ap rive alèz. Fè kè a nou poze. Chak jou demen si Dye vle. Non, sa li demen si Dye vle n ap rive. Yo! Sa fè 3 jou depi m manje wi mesye, 3 jou grangou prèske tiye m nan wout la. Enben talè mesye pa gen pwoblèm mesye sa nou te gen nou pran. M pa te pa pase a kòb, m pa te pa pase a kòb. Mesye an nou moute mòn nan mesye an nou pou nou ka pran ti poz anlè nan mòn nan. Paske bagay la pa bon fò nou moute mòn nan pou nou dekoupe pou nou ka rive. Tandiske chak jou n ap vote prezidan, n ap vote prezidan, prezidan Jovenel Moïse. Se mizè n ap pase, se peyi a nou ki koz, se peyi a nou ki koz n ap pase mizè sa yo mesye. N ap vote prezidan. Nou pa janm ka jwenn anyen, yo pa vo anyen pou nou menm nan lavi. Se pran wout Pou ki nou pa di se bann vòlò yo, boujwa vòlò yo k ap chita la. Se boujwazi yo pou nou pran. Jovenel nan djòl an nou an, mesye. E pa vye boujwa vòlò yo k ap fout chita pran kòb. Pou prezidan, prezidan Jovenel Moïse. E pa leta ayisyen ki mete nou la vre. Imajine w paran m fin depanse kòb mwen, m fini lekòl, bay m te ka chita Ayiti pou m pran swen de tèt mwen, se kounye a se rantre m ap rantre nan bwa pou m vin travay a blan. Anben se kwè m. Tout jounen mache kraze brize. Kenpòt ti bagay gouvènman fè nou pran nou fout kraze nou brize. Lè nou fini n ap vin pale bullshit de prezidan. Dayè ou dwa fè moun mwen menm. M pa konn dwa fè moun nan. Non m pale w. Talè la m fout bwase avè w la m fout. Non mesye, non mesye, M deja fout yo. Mesye, wè, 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 depi nou pa ka antann nou, nou deja nan rak la, depi nou pa ka antann nou, mesye, m ap kite nou rak la, m fè ou rak la mal. Grangou m grangou nèg. Wè, ou deja pi mal. Ou deja pi mal. Gade, gade. Wè, depi nou pa ka antann nou, mesye, m ap kite nou nan lak la. N a degaje nou. N a degaje nou. N a degaje nou. Ou deja pa moun deja. Ou deja prèske mouri mouri. Depi Ayiti m bezwen w menm, m bezwen w menm. Se mòd tèt ansanm, se mòd tèt ansanm sa ki fè nou pa ka viv Ayiti. Konprann sa k pase Black Mike? Sa k pase konsa? Se pou la premyè fwa yon bagay pase Black Mike konsa. E answit genlè li ban m yon manti. Paske depi lotrejou li rele m, li di m li rive nan tè a epi kounye a se sèl veyikile li poko veyikile moun yo remèt moun yo a chak moun. Epi kounye a men jis kounye a men gen kèlke jou li poko janm, li poko janm ka rive. Epi answit m gen sè Djouli epi ki gen frè l nan bagay la. Ki enkonsolab depi kèlke jou, li poko ka jwenn frè l la. E sa k ap pase konsa? Ah, nan rezon sa a, kite m, kòm m gen nimewo l, kite m wè si m ta gade, pou m wè si m ta jwenn li, pou m ta rele l, pou m ta fè yon apèl, pou m konnen kisa pou m fè. Oh, mesye poko poko. Telefòn m ap sone, telefòn m ap sone. Kiyès k ap rele m la mesye? Oh, kouzen w nan wi nèg k ap rele m nèg. Kouzen m nan? Wi. Oh, ta pale avè misye koute sa l ap di. Alo bòs la. Sa k ap fèt la? Monchè bòs la pa fache menn, pa fache menn. Ou pa bezwen fache, m pa t ka pa ba w manti sa menn, e pa fòt mwen ki te fè m ba w manti a menn. Ou pa bezwen pale, gade, apèn m kite mak la menn, apèn m kite ma w, kounye a mwen, m ap sòti nan wout la la pou m wè sa m ka fè, paske nan kote m sere nèg yo la pou yo pa pran yo nan men m menn. Ou pa bezwen fache menn, ou pa bezwen fache bòs la. Ya monchè, ou deja konnen kouman bagay yo ye, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm, m ap rive sou sou 2 jou menn. Ebyen oke. Afè 2 jou ankò. E kòman ou fè di m sa? Kòman ou fè di m 2 jou ankò? Lòt semèn nan ou te di m ou rive. Kounye a ou tounen ankò pou di m 2 jou ankò. E nan rezon sa a, kisa m apral di ti dam nan? Li enkonsolab depi kèlke jou. L ap tann frè l la. E mwen kisa m apral di la? Sèlman, si kouzen m nan gon pwoblèm nan men w, w ap gen pwoblèm avè m wi. Paske men lajan w la, m ap tann ou. M ap tann ou. Paske, men si gon pwoblèm, w ap gen pwoblèm ansanm avè m. Oke? Pa tèt ou pwoblèm menn, kouzen w nan pap gen okenn pwoblèm, kouzen w nan pap gen okenn pwoblèm, paske se paske ou pa wè ki mizè m ap pase ansanm avèk kouzen sa yo, avèk tout mesye sa yo menn, m ap pase anpil mizè ansanm avè yo, ou mèt pran sans ou bòs la, ou mèt kalme w, m pa t ka pa ba w manti sa, se egzijans m gen m te ba w manti a, paske si m pa t di w sa ou pa t ap kalme w, ou pa t ap ka rete kwè m vrèman, ou pa bezwen kwè nan yo, ou mèt di ti dam nan sa pou mwen, aprè 2 jou m ap ka rive. Ou wè wap pran 2 jou a, 2 jou a m ba w la se li ki ap bon pou mwen, se li kap ka rive. Ou pa bezwen pa tèt ou pwoblèm bòs la. Ebyen oke, oke, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm monchè, ou pa bezwen fache, ou pa bezwen fache, kalme w bòs la. 2 jou, m swete w byenvni, bon vwayaj. Ebyen m ap fè mwayen pita pou m ale kote sè Jolie pou m esplike l. Ebyen, ebyen, m ap tann ou. Ni ou menm tou bòs mwen, pa gen pwoblèm. Ou mèt konte ansanm avè m, m ap vini, m ap vini sou ou klè, pa gen pwoblèm bòs an. Ebyen oke, dakò, ou mèt al fè, ou mèt al fè nouvèl la pase. Dakò bòs an, dakò. Bòn jounen. Mèsi anpil. Dakò. Kalme w byen wi. Ou mèt konte ansanm avè m. Dakò. Ebyen mesye, nou wè kòman kouzen ap mande m dega pou nou menm ki poko rive. Ou wè jan m ap pwoteje nou, m ap pale ansanm avè nou. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Dakò. Ya. Ya. Ebyen mesye ann ale non. Dakò, ann ale, vini, ann ale. Chak jou wap goumen pou Jovenel Moïse, nou di si peyi a te gen bagay la pa tap konsa pou nou menm. Nan 5 an li ka chanje. Konbyen jou nou pran nan bwa? Non, mwen lè map pale de Jovenel ou menm wap pale m de. Kòman m pa pale de li a? Bon, pastè pa janm, pa janm serye. Pawòl a yo bon jò yo pa laverite. Oh, sa kap pase konsa? Ah, enben, lari a se konsa l ye, lari a se devan dèyè. Alò kanmenm, kòm li di l ap vini, l ap rive nan 2 jou. M ap tann li epi m ap fè mwayen. Bon, kite m leve, kite m fè. Pastè, ou pale twòp, pastè. Eh, mesye, mesye, nou pran gwòd, mesye, lage nou la, mesye. Fè sa, mesye, tout nèg lage, lage, mesye, lage, lage, mesye, lage. Lage, mesye, lage, lage, lage. Lage, lage. Lage, mesye, pa kanpe. Pa kanpe, lage, lage, lage. Se sa m ap di w la, divizyon ou goumen pa rezoud anyen. Goumen pa rezoud anyen. Pran non, m ap pral kite w wi bòs. Ou t ap goumen avè m, divizyon pa rezoud anyen. Se tèt ansanm nou pa gen. Vwala, vini, vini mesye. Mwen m pa konn. Genlè se kenbe yo kenbe lòt nèg yo. Men pa se dyab mande m, dyab mande m, dyab mande m. Wouy. Sa m kenbe de li. Bon, bon. Pa fè twòp bri nèg men chèf yo la ke sa pa ka fè w anyen monchè. Vini, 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 vini. Vini, men la, men bèl ti kote mesye, vini, vini, men bèl ti kote. Vini mesye, koupi la, koupi la. Nèg la vini, men nèg la vini. Men nèg la vini. Men nèg la vini. Goumen avè m, men tout nèg yo kouri kite w, se mwen menm ki pran. Ale monchè, dja sa pase nèg, sa pase, dayè nou se menm nan nou ye nèg, ann ale nèg. Ok, m pa gen pwoblèm, sa pase. Ja men nèg yo, men nèg yo. Woy, dyab la sot pran. Dyab la sot pran miche la kounya la, men adme li pran miche an tèt li. Woy, pase sa. Epi w kouri, tout nèg yo kouri ansanm avè w, ou kite miche dèyè, ou kite miche dèyè. Sa w fè la pastè? An nou pa y ap pran nou ankò. Tande mesye, tande, tande, tande. Mesye, depi nan wout la, nou chita ap kouri, n ap goumen nan lari a, sa vle di, se nou k fè chèf yo vini. Si nou pa t ap goumen, chèf yo pa t ap tande nou nan wout la. Vye wout yo ap fake moun nan. Si n pa fè wout sa, sa vle di nou kòman n ap fè rive? Ou pa janm kite abitid. Non, kite, ou mèt kite, pa bezwen bay ankò, pa bay nèg la ankò antre, pa bay kou ankò. Kite nèg la, kanpe la. Sa vle di, de tout fason, fò nou kanpe la, fò nou ka trankil. Fò nou ka trankil, mesye. Ban m di nou byen. Demen, si Dye vle, n ap pran machin, n ap fin sòti nan wout la la. Ou pa bezwen kriye nèg, se ou k ap chache w ap pran kou. Nèg la fin sove lavi w. Bon, nèg la fin sove lavi w, se ou. Nan wout la pou moun k ap fè m bagay sa. E se ou k ap chache pwoblèm. Sa ki touye m ankò, nèg la manke fè gwad la pran m wi menn. Imajine w, gwad la chita pran men nou se sèl nan diskisyon. Kounye a la gwad yo deja la nan wout la mesye. Si nou pa fè degaje nou pou nou sove tèt a nou, y ap pran nou, y ap voye nou Ayiti. Men kote nou rive, yon jou ki rete nou mesye nou pa ka tann. Pastè ban m pale avè w. Ou mèt pale bòs. Se sa m reziye m mouri, wè demen si Dye vle m sipoze nan kap e nan Sendomeng. Demen si Dye vle mesye kwè nan mwen n ap rive lakay nou. Demen si Dye vle fò nou tout benyen mesye yon lòt kadè la n ap pral benyen pou nou chanje rad a nou. Pandan n ap fin chanje rad a nou n ap pran machin mesye n ap pral lakay an nou. M ap mennen nou lakay an nou. M pa vle youn nan nou menm pa rive. M bezwen pou nou tout rive mesye. Jan nou te sòti lakay nou an, yon nèg deja viktim deja, youn deja viktim li mouri deja. Ann ale mesye, an nou mache mesye. Ou kase pakèt cheve, yo sòti Ayiti ak vye cheve. Vye cheve a yo, vye cheve a yo. Ayiti pa ka pa gen mizè vre, gen dekatosmansyon. Ayiti pa ka pa gen Ayiti pa ka pa gen vye vòlò k ap mache tout kote. Gen te cheve a zenglendo la. W ap pale de vòlò, ou se fout youn nan yo tou. E pa fout vòlò. E sa cheve a nou, sa y bezwen nan cheve a nou tou. Si yo pran nou, m pa ka fè anyen pou nou non. On manman ki fè sa yo. Mwen mèsi Bondye manman m te fè m byen papa. An nou fè sa pou nou sòti nan tèt bout la nou pran. Vin, vin, vin. Oh, bonjou byen, sa va? E kòman w ye menm? Sa pran nan non. Ah, se pou sa menm wi ki fè m t ap chèche mwayen depi kèlke jou m te bezwen w pou m te kapab kominike ansanm avèk ou. M ap rele w sou telefòn, m wè telefòn nan pa pikòp. Non, telefòn mwen gate. Ah, se youn nan rezon ki koz m pa ka jwenn ou. M te pran nouvèl pastè a wi. M te pran nouvèl. Maten an menm, m t ap pale ansanm avèk li, m jwenn li, epi li di m konsa, se nan 2 jou ankò, se akoz pwoblèm wout la di ki fè li pa t ko rive. Men moun yo pa twò mal gras a Dye, men se wout la ki di ki fè li poko ka rive. Nan 2 jou ankò, l ap ka rive. M pa ba w manti, m fache ansanm avèk li wi. Mezanmi nan 2 jou ankò pou pranm nan. Wi nan 2 jou ankò. Men li di m se gou l ap rive nan 2 jou a paske li rive Maw kounye a se jis l ap bat kounye a pou li wè menm a pye paske li pa gen lajan, li pa gen lajan pou li ka pran machin pou li ka rive isi a. L ap bat pou wè si li ka rive a pye nan 2 jou ankò l ap ka rive. Anben, m ap gade pou m wè Bondye konnen. Bon, m pale ansanm avè l se vè, li di kanmenm l ap rive, l ap rive kanmenm. Antouka, prepare lajan pou li, si w pa t ko peye, prepare lajan pou li paske lè li vini, ou ka twouve lajan pou li. Tout lajan pastè a nan men l. Ah, enben ok. Enben mwen menm m te gen kouzen m nan k ap vini, lajan nan men m, m poko bay li, men se lè li vini m ap bay lajan. Ah bon, ok. Ah, enben ok. Kòm se soti w ap soti, m pa deranje w paske m deja wè w deja, m deja ba w mesaj la. Enben konsole w paske frè w la gen pou l vini. Enben ok frè. Enben, bòn kontini. Mèsi bye. Ok. Mesye, n ap fè yon ti kanpe la, mesye, m ap pral fin jwenn yon taksi. kouri anlè a la, pou nou ka ba nou machin nan, m te deja di nou de mesye, n ap rive, wi, nou prèske rive, nou prèske rive. Senpleman mete kach nen a nou, mesye, kach nen a nou. Mesye, mesye, pa pale, pa pale, pa pale, pa pale, nou pre lari, pa pale. Ou li nèg sa sèl rete di nou pa pale. E sa nèg sa, nou pre lari a la? Wi, nou pre lari a, nou pre lari a. Mesye, lè m rive, pa gen sa. Hey, de lo mío, ¿qué es lo que? ¿Qué hay, hermano? ¿Y usted, todo bien? Bien, gracias a Dios. Tranquilo. Sí, tú sabes, siempre en el meneo, siempre ahí. ¿Cómo ayudamos? Sí, yo quiero ahora mismo, como tú estás ahí, tú sabes siempre que yo estoy en hipoteca, que yo voy llevando a los muchachos, pues ¿cuánto tú me vas a llevar en la esquinita allá abajo? ¿A dónde? Tengo como seis. En la esquinita de la escuela por ahí. Yo lo llevo por 3.000 pesos. ¿Por tres? ¿Tú no puedes rebajarme algo, no? Está caro, oiga, pero deme 2.800, que yo lo llevo. Ah, pues está todo, no hay problema. Déjame buscar a los muchachos. Vaya, búscalo entonces. Está bien, no hay problema. Mesye, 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 nou vini, nou vini, mesye, nou mete, nou mete, nada, nada. Epi ak silans, mesye, silans. Plase, plase, plase. Plase, wi, plase, sa nou te bezwen. Fè vit, fè vit, fè vit, fè vit. Plase, plase m, papa. A ki pwen yo? Lè nou rive, n a va fè vakans. Mi hermano. Ahora sí, ellos son ellos. Nos va a meter dos en el baúl. Métalo ahí, porque Ven, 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 ven. Los dos chiquitos, ven, los dos chiquitos. Ven, ustedes dos, ven, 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 galleta. Ven, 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 ven. Súbete ahí.